Byenvini avèk nouvo videyo sa m pote pou nou. Nan okazyon sa m pral montre nou kijan nou kapab kreye yon paj Facebook e kijan nou ka rive fè lajan avèk li. Nou kòmanse ap tape Facebook. Donk li gentan monte. Epi n ap lokalize kote k make kreye a la anlè a la. Ki make kreye. N ap klike sou li. Epi n prale nan paj. Donk, nou p ap ka kreye yon gwoup paske si n kreye yon gwoup Facebook p ap ba nou aksè pou nou monetize. N ap klike sou paj. Lè n rive la, n ap wè ke yo di nou antrepriz ou mak. Nan ka sa a, si w gen yon antrepriz, ou kapab kreye yon paj pou li. La n ap wè yo di nou yon figi lokal ou piblik. Donk, se sa ki enterese nou. N ap klike la. La yo ba nou kote pou n mete non paj la. Nou mete prueba, sa vle di, ki vle di esè. La kategori, sa vle di pou chwazi ki kategori paj ou a. Donk, sa vle di èske se yon paj espò. Si te yon paj espò nou t ap ekri la. Nou t ap wè espò a t ap monte. Nou t ap klike sou li. Donk, nou te kapab chwazi nan sa. Nan sa yo tou. Oubyen si te yon paj ou fè pou yon sit wèb, pou sa. Nou kapab chwazi nenpòt, piske se yon esè n ap fè, donk sa pral depan a ou menm. Lè w ap fè pa w la, ki tip de paj w ap fè. Donk, mwen m ap pran spò. N ap klike sou kontinye. La paj la gentan ap kreye. Donk la yo mande pou n ajoute yon foto. N ap chwazi yon foto. Donk ou dwe gentan prepare yon foto pou paj la depi avan ke ou menm kòmanse kreye l. Oubyen si w vle tou ou ka fin kreye l, apre sa ou chwazi yon foto. Donk piske se yon esè n ap fè, n ap pran foto sa. La yo mande nou yon foto de kouvèti. N ap chwazi sa, n ap kontinye. Donk yo mande nou foto ankò, ta sanble sa n te pran pa bon. Non, li bon. Gentan monte. Donk, imedyatman la nou gentan gen paj la kreye. Kounye a nou gen paj la, li rete pou nou konfigire l. Paske jan l ye a la, nenpòt moun mèt ap chache sou Facebook, yo p ap kapab jwenn. Kounye a nou pral konfigire l. N ap klike la nan paramèt. N ap gade, Facebook gentan pibliye paj la. Lè nou fin konfigire l, otomatikman ke yon moun al chèche l, li sipoze jwenn li. La n ap pral mete kèk enfòmasyon sou paj nou an. La, Facebook mande pou n fè yon ti deskripsyon de paj la. Sa vle di poukisa w fè paj la, poukisa w kreye l, ou va di, donk mwen fè paj la, mwen fè l pou tèl rezon, tèl rezon, piske mwen m fè l tankou yon prueba, donk sa pral rete avèk ou menm pou w konn kisa w ap mete ladan l. Ou ka chwazi mete sa w vle, ou ka, piske se yon, pa egzanp, si m t ap fè l pou yon paj spò, m t ap kapab di ke nan paj sa a w ap jwenn anpil videyo ki gen relasyon ak foutbòl, anpil enfòmasyon, tou sa. Donk, m ap sote pati sa a, sa pral rete a ou menm kisa w ap mete nan pa w la, la se kote pou w met nimewo telefòn. Donk mwen m ap viv an Ajantin, m ap pran Ajantin nan. Epi la w ap met nimewo telefòn ou. Epi w ap fè anrejistre. La si w gen yon sit wèb, ou kapab mete adrès sit wèb la. Ou mete l la, chak fwa ke yon moun vin fè rechèch sou paj ou a, depi l klike sou li, l ap dirije l dirèkteman avè l. E si w pa genyen tou, ou ka jis pran link paj YouTube ou a, ou mete l la, yon fason depi yon moun klike sou li pou l ka al sou li dirèk. Nou menm n ap kite l avid. La w ap mete email ou. E si w pa gen email tou, ou kapab klike sou. Si w pa vle mete email ladan l, ou kapab klike la epi w fè anrejistre. Nan ka sa y ap mande w ki adrès. Sa vle di ou kapab met adrès peyi ou ye a si w vle. Men mwen, m t ap konseye w pou w pa mete pyès peyi ladan l. Lè sa a Facebook ap montre plis moun paj lan. W ap avanse pi vit. Ou dekoche kaz sa yo, ou anrejistre ankò. Otomatikman depi w fin ranpli tout pati sa yo la, nou gentan gen paj la konplè. Bon, m pral montre nou ke paj lan gentan monte, men m gen youn ki gentan monte la, sa se de lòt paj ke m gen. M monte sou li. N ap mete yon fen ak videyo a, pa bliye abòne, pataje. E m pwomèt nou ke m ap pote yon videyo pou nou kote ke m ap montre nou ke n ka fè kòb sou Facebook menm jan ak YouTube. Tchaw tchaw.